Li fè eklanmsi wi. O! Sa k eklanmsi an? Depi lè m piti, m tande y ap di, li fè eklanmsi. Bon, kisa k eklanmsi an? Ebyen, jis jodi a, gen anpil moun k ap repete sa, e gen anpil moun ki gen moun yo k fè eklanmsi, men yo pa konn kisa eklanmsi an ye. Jodi a w lakay ou, ou pral konnen sa k eklanmsi an. Jodi a ou pral konn tout detay nèt sou eklanmsi an. Pran chèz ou, ann demare. Eklanmsi an se yon konplikasyon grav ki rive pandan gwosès ou oubyen touswit apre akouchman, kote yon fanm ansent fè yon kriz konvilsyon. Kisa ki kriz konvilsyon? Se egzakteman menm jan avèk sa yo rele malkadi a ki se yon epilepsi. Men li pa epilepsi paske epilepsi an, oubyen sa yo rele malkadi a, se yon kondisyon newolojik kwonik ki lakoz dezòd elektrik nan sèvo a. Sa se li menm ki epilepsi an oubyen yo te ka rele l malkadi an. An anglè yo rele sa seizure. Eklanmsi an li menm se yon fòm grav ki rive sou fanm ansent avèk kriz konvilsyon ki sanble egzakteman avèk malkadi, men ki pwovoke li menm pa tansyon wo oubyen pwoblèm reno ou plasanta. Se diferans sa k gen. Li menm, se pa nan sèvo a li menm pwoblèm nan ye, se sèlman nan gwosès li oubyen touswit aprè l fin akouche li ka genyen kriz eklanmsi. Men pa bliye gon bagay ki rele preeklanmsi. Preeklanmsi an vini avan eklanmsi an. Men kisa preeklanmsi an ye? Preeklanmsi an li menm se tansyon wo, pwoteyin nan pipi, se sa ki vini anvan eklanmsi an. Sa vle di eklanmsi an se etap ki pi danje a li menm, se etap final la. Pwoblèm nan toujou kòmanse nan plasanta a, lè veso sangen yo pa devlope nòmalman. E lè veso sangen yo pa devlope nòmalman, sa vin koz ke tansyon san an vin tèlman fò e venn yo konn rive anfle, yo vin dilate, yo vin anfle. Se la pwoblèm nan kòmanse, nan plasanta. E lè sa a, li trè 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 danjre. Men kisa pou toujou siveye nan kò w, paske avan kriz la rive, kò a toujou kò gentan bay de sinyal. E sinyal sa yo, fòk ou, si w pa t konn genyen yo deja, fòk ou trè veyatif lè w ansent, depi w wè yon seri de sinyal ki rive, fò w mete w alabri. Fò w toujou konnen kò w. Lè w ansent, fò w toujou konnen kò w. Fò w toujou konnen de bagay ke w pa t konn genyen avan kòm sentom epi pou w siveye yo. Men kisa, m pral di w kisa ou ka siveye pou evite fè eklanmsi, ki se yon maladi ki trè danjre. Gen doulè tèt ki pa janm vle pase menm si w pran medikaman. Sa se nimewo 1. Doulè tèt ki pa janm pase. Zye twoub, ou wè tach nwa oubyen ou wè zetwal. Si w gen doulè lestomak, anba tete dwat ou, sa a se yon lòt siy. Men w, pye w, figi w, si yo anfle rapid, tout sa w wè m sot site la yo, si w wè w ansent ou genyen yo, ale rapid wè doktè paske tout siy sa yo se siy yon moun ki prè pou li fè eklanmsi. Sa yo rele siy sa yo preeklanmsi. Men lè yo gentan fin pase ou pa fè anyen pou yo, ou rive nan etap eklanmsi an, se etap final la, lè sa a ou ka regrèt ke w pa t al wè doktè lè w te gen sentom yo. Sa vle di depi w wè sentom sa yo m sot site a, rapid ale wè doktè. Paske eklanmsi se yon bagay ki grav. Lè m te piti m te konn tande mo a m pa t konprann li. Men kounye a, depi w wè w gen bagay sa yo, ale wè doktè rapid. Kounye a, ki kategori moun ki pi riske pou fè eklanmsi? Premye an se premye gwosès, oubyen timoun ki gen mwens ke 20 tan ki ansent, oubyen fanm ki gen 35 a 40 an. Tout moun sa yo, yo riske. Oubyen li gen dwa istwa fanmi tou, paske sa a, li ka jenetik. Jan m di nou an, tout moun m ap pale yo se moun ki ansent dabò. Si w pa ansent, ou pa ka fè eklanmsi. Jan m di nou an, pwoblèm nan toujou kòmanse nan plasanta a, lè veso sangen yo pa kapab resevwa ase san, ebyen presyon an vin twò wo, sa konn rive ke venn yo vin dilate, yo vin anfle, e sa konn rive ke ti bebe a pa rive jwenn ase san avèk oksijèn, sa vin koz pwoblèm. Oubyen tou, moun ki te deja gen tansyon wo oubyen dyabèt, moun sa yo, si yo te gen bagay sa yo deja, yo riske pou yo fè eklanmsi tou. Kounye a w pral poze kesyon, poukisa li si danje konsa? Wi, li danje anpil, ni pou manman an, ni pou bebe a. E m pral ba w poukisa li danje pou manman, kisa ki ka rive manman an e kisa ki ka rive bebe a tou. Pou manman an li menm, li ka rive fè konjesyon oubyen stroke, sa yo rele estwok la, oubyen li ka gen pwoblèm fwa, oubyen emoraji. Se tout pwoblèm sa ke manman an ka genyen. E pou bebe a li menm, sa k ka rive l, se ke li ka fèt prematire, sa vle di bebe a ka fèt anvan lè l, e plasanta a ka dekole, e bebe a ka rive mouri nan vant si yo pa retire l rapid, si yo pa fè entèvansyon rapid. E manman an tou, depi w tande gen stroke, gen tout bagay sa yo, manman an ka, toulède, lavi toulède an danje. An jeneral, lavi toulède an danje. Se sa k fè li si danje konsa. Sa yo rele eklanmsi a, se youn nan bagay ki danje anpil. Kounye a, ann eseye wè kisa prevansyon yo ye ak tretman an. Siveye tansyon ou nan chak vizit prenatal. Toujou pran tansyon w. paske sa gen gwo rapò avèk eklanmsi. Doktè a ka preskri w aspirin nan dòz ba pou moun ki gen gwo risk. Sa vle di aspirin nan tout moun konnen li la pou fasilite san an sikile trè byen. Epi pou anpeche tout boul san, kayou sangen fòme nan veso sangen yo. E sèl fason pou w stop eklanmsi an nèt se akouche bebe a nan yon lopital. Lè sa a, yo itilize magnezyòm pou yo anpeche konvilsyon. Se sèl fason. Se akouche nan lopital. Ebyen, m panse se la m ap met fen ak videyo a. Nou tout nou konnen deja se kontinye pataje epi kòmante. M wè moun yo nou plis prive m. Videyo sa fèt sou yon demand. Se nou plis prive m. E m panse ke si nou fè kòmantè yo anba pòs la pito, e l ap pi itil, e answit gen anpil moun k ap jwenn repons yo tou anba pòs la. Ebyen oke, e m ale, e yon lòt videyo touswit. Bye bye.